tou, m pral fè etènite m ap brile. Ou konprann? E si te gen de a, m t ap plis chwazi al brile a. Si te gen, m t ap plis chwazi al brile. Sa k fè sa? Hein? Sa k fè sa? Premyèman, m pa renmen bagay kwayèt. M pa pral fè vi m. Paradi twò slow. Li twò slow. M pa pral fè vi m ap adore yon moun. Kòmsi m konnen m pral pase etènite sèlman nan adorasyon. Dwa. Donk, paradi pa gen mizik, paradi pa gen sinema, paradi pa gen madanm, bagay sa yo. Talè, ou konn sa m twouve dwòl? Misye pa vle fè vi l ap adore yon moun alòke l fè vi l ap adore yon moun deja. Tout sa w ap fè la ou te jwenn yo te la deja. Se pa ou k kreye l. Yo te la deja. W ap fè l. Non. Ou jis ap fè l an suivan legzanp de, ah, écoute, w ap fè l an suivan des exemples ki te la deja. Donk, ou onore quelqu'un. Ou onore les aînés. Kounye a, du coup, ou adore moun ki gen enterè pou te vini avèk li an. E ou adore l. Tande. Ben, nòmalman, si w pa vle adore pa volonte, ou adore tou senpleman pa stil de vi. Fò pa bliye, adorasyon pou tout, menm pou yon kretyen, se pa ale priye ou chante, se pa sa k adorasyon. Adorasyon se yon mòd de vi li ye. Se yon mòd de vi. Ok, ban m di w yon bagay. Enben, si adorasyon se yon mòd de vi, m adore pwòp tèt pa m. Sa ka rive m fè yon bagay ki pa bon pou mwen. Ou pa kreye alkòl. Men m fè l paske m konnen l ap bon pou mwen. Talè, ou pa kreye alkòl, ou pa kreye boutèy la ou renmen an, ou pa kreye mizik ou renmen an, ou pa kreye dife ke w renmen an. M pa janm di m renmen, m pa janm di m renmen youn ladan yo. Se ou k sot di konsa ou bezwen dife nan bouda w. Non, m di m pa renmen kote k frèt. Wi, alò, donk ou bezwen cho. Ou pa kreye kote ki, ou pa kreye ni kote ki kwayèt la, ni kote k cho a. Non. Men kiyès ki kreye yo? On ti parantèz. Si yon fi ap ofri l stabilite, li pa nan fè bri nan tèt li, l ap kite. Wi. Kite kisa? Nòmal. Ou pa nan kote k frèt. Paske l ap kwayèt. L ap kwayèt. Ti fwa yo kwayèt, bagay sa yo, pa nan. Non, si yon fi ap ofri m stabilite, li p ap nwi w. Li p ap nwi w, li pa nan fè jalouzi, yon ti vi klasik. Ou p ap alèz. Ou oblije kite l. Non, paske gen yon fanm ki ka ofri w sa w di a la. Wi, gen madanm mwen ofri m li. Hein? Madanm mwen ofri m li. Madanm ou pa janm fè w fache menm? Sa pral depann de pou kisa. Non, èske madanm ou pa janm fè w fache? Alò, 90 pousan nou ri. Ou pa reponn kesyon mwen. Èske madanm ou pa janm fè w fache? Gen plis, gen plis. Èske madanm ou pa janm fè w fache? Èske madanm ou pa janm fè w fache? Mwen madanm pa janm pa mòde. Kot sa w pa ka reponn la? Èske madanm ou pa janm fè w fache? Ou pa ka reponn, se pou m toujou ba w repons la. Donk sa n ap pale m nan la, estabilite sa, lapè sa n ap pale m nan, li pa egziste pyès kote. Talè, talè, talè. Ou deside di m pa reponn. Poutan, chak fwa ou reponn, ou poze m kesyon, m reponn ou. Non, ou pa reponn. Non, m reponn ou. Ou di m konsa, èske madanm mwen pa janm fè fache? Non. Ou di m èske madanm mwen pa janm fè fache? Ok, m di w 90 pousan nou ri. Donk 10 pousan nou fache. Èske madanm ou ta renmen w? 90 pousan nou ri, 10 pousan nou fache. Donk si kesyon an te sou 10, m ap ba w 2 sou 10. Talè. Ou di m konsa, èske madanm mwen pa janm fè m fache? M di w 90 pousan nou ri e 10 pousan nou fache. M pa t mande si nou ri. Ou pa bezwen eksplike m sa. M di w 10 pousan nou fache. M pa t mande w a ki pousantaj li fè w fache. M sèlman mande w èske madanm ou pa konn fè w fache. Wi. E nòmal. Sa vle di stabilite, lapè sa l ap montre nan li pa pyès kote. Li pa pyès kote, monchè. Non. Li pa pyès kote. Si Ferray pa jwenn yon fanm k ap ba l kèk kalòt. Ekoute, ekoute. Stabilite a oubyen lapè n ap pale a, li pa depann du fait ke nou pa janm fache non. Li depann du fait ke lè fache a vini, jan nou rezoud li an, nou toujou gen lentansyon ke nou venk yon move moman. Se sa m wè. Lè m avèk madanm mwen nou fache, se pa ke mwen gen rezon oubyen l gen rezon, se jis ke n ap bat pou nou met ansanm, paske se mwen avè l kont tout sa k gen dans le monde, kounye a nou met ansanm epi nou venk move bagay la, nou retire sa k pa bon an, kounye a lè n fin retire sa k pa bon an nou di, ya, kounye a nou bon. Sa k pa bon an deyò, epi nou bon. M retire sa k pa bon an nan madanm mwen, epi m viv avè l. Li retire sa k pa bon an nan mwen, m viv avè l. Donk sa pa vle di ke nou pa gen pè. Lapè a se pa paske nou pa gen pwoblèm. Lapè a se paske nou pa ka fè lapè aprè nou fin gen pwoblèm. Se sa nou gen la. Ou wè tout sa k gen la an Ayiti, se sa l ye. Nou pa ka fè lapè aprè avèk tout pwoblèm sa yo, nou pa ka jwenn solisyon. M ap ba w solisyon m gen a madanm mwen, kite Ayisyen fè l konsa w ap wè l ap byen. Chak lè gen yon pwoblèm, m di cheri kanpe la. Epi m kanpe la. M di ou renmen m? Wi, m renmen w. Ebyen men sa n ap fè. Ou wè sa k fè nou youn pa ka wè lòt la? Ann retire l. Nou retire l, nou mete l de kote. Kounye a nou di, ann gade fwaye nou. Kounye a, lè n gade fwaye nou, nou rezoud li. Nan paradi pa gen refleksyon. Fò pa bliye pwoblèm yo vini an fonksyon du fait que gen bagay nou pa konnen. Gen bagay nou manke. Gen bagay ki pa, ki pa, ki pa, gen enfòmasyon nou manke. Ce sont des imprévus ki pral ban nou sa. Enben, piske se sa yo ye, lè nou rive nan moman sa, se ke n ap genyen toute la plénitude de la connaissance nécessaire, n ap konnen le passé, le présent, le futur. Kidonk, n ap gentan prepare avèk tout evantyalite de defo ki te ka vini. Sof ke p ap gen defo k ap Sa bebe, e bebe kou mwen k al nan paradi yo? E, non. Sa ou konnen yo menm? Pou kisa ou prepare? Ban m di w yon ti bagay. Daprè ou menm, konesans, èske se pandan w gran lè ou gen? Ah, yo gentan viv tout sa yo. Entelijans, èske se pandan w gran ou gen? M pa fè etid sou sa. Èske w okouran ke ou itilize sèlman 80, ou itilize sèlman 7 pousan nan sèvo w? 93 pousan an ap dòmi? Bon, sa a m tande l, sa a m tande l. Paske sa ok, kounye a lòt 93 pousan an, li gen tout les connaissances. Le passé, le présent, le futur. Se sa k fè, yon anpil kretyen bezwen konn sa. Lè w rive nan paradi, pa gen moun k ap montre w apot Pòl, w ap wè w te konnen l deja. Se 100 pousan sa k ap vini an kounye a. Wi, lè w gen 100 pousan an kounye a, ou vin, ou vin, ou vin yon Dye. Exact. Paske w se yon Dye. Non, ou se yon Dye. Ou p ap vin yon Dye. Sa, m konn sa deja. Non. Dye m ye, monchè. Wi, il y a le bon Dieu, il y a le mauvais Dieu. Écoute, tande, il y a le bon Dieu, il y a le mauvais Dieu. M pa konnen. Sa vle di, m pa konnen. Ou k ap chwazi sa w ye. Le bon Dieu fait les bons choix, le mauvais Dieu fait les mauvais choix. Donk, ou ka aksepte avè m, si m di mwen menm, pou mwen menm, pa gon Bondye ki chita sou yon gwo, kòmsi, sou yon gwo chèz boure, kòm a yon baton nan men l, plen bab byen long. Men Bondye a pito, sa k te ka Bondye pou ou a, se sa ki, pafwa, di w non pa fè sa. Sa k te ka Bondye pou ou a, ann ale. Se sa kòmsi pou mwen. Pozitivite k anndan w lan. Pou mwen se pozitivite k anndan w lan, se li k Bondye a. Donk se negativite a tou, se li yo te ka rele Satan oubyen m pa konnen. Paske yo ba l yon non, m pa konnen. Men paske m pa fè konesans a youn ni lòt. Ou konprann? Li pa gen bò lakay ou. Yeah, m pa nan bagay sa yo. Pa gen moun ap vini avèk demagoji, di m Bondye, Satan, dyab. M pa nan demagoji sa yo. Sa e demagoji, se fason pou moun ap fè nou respekte yon pakèt bagay ke nou pa t menm dwe respekte. Paske fò n pa bliye, si jounen jodi a la nou n ap viv e sa k rele Bondye, Satan, Jezi, se yon fason nèg yo ap fè pou yo mete nou nan esklavaj mantal la. Donk nou retire chenn nan nan men nou, yo boure l kòmsi nan tèt nou. Non, non, non. Esklavaj mantal la, fò w dakò se pa Bondye Satan li ye. Non, m di se fas, tout sa yo e fason y ap fè. Ou konprann, tout sa yo se fason y ap fè pou yo boure nou ladan l. Donk gen plen fason yo fè pou yo boure nou ladan l. Men sa se youn nan gwo zam kòmsi nèg yo itilize pou yo fè pou nou rete ladan. Donk ou pa, kòmsi w ap antre nan Bib lan, w ap wè vrèman ke li plizyè kote. Bon, m di ki kote, kote w te kapab wè yon gran Dye konsa jan y ap pale de li a. Yon gran Dye konsa pou l t ap, pou l ap aksepte gen esklavaj menm. Ou panse se yon Dye damou konsa, kòm se yon Dye de mizèrikòd konsa, ou panse l t ap aksepte pou gen esklav? Pou l t ap di li se yon fè nòmal pou gen esklav? Donk, si vrèman vre, m t ap pran yon Bondye men, m t ap pran yon Jezi Kris, li pa t ap lòt ke Desalin non. Fò m poze yon kesyon. Lè w fè yon pitit ou fè santiman. Paske tout moun ki kreye l kreye a volonte l. Lè w deside pou fè le mal, èske Bondye ase lafourad pou w vin di l non pa fè l? Li konseye w pou pa fè l. Non, Bondye pa, lè m ap fè mal la, Bondye pa konnen l. Li konnen l. Li pa konnen l. Li konnen l. Si Bondye t ap konnen m ta pral fè mal, li t ap di m non. Non, li di w non. Sa fè m di w Bondye sa, Bondye sa ap vann nou an la, yo mal vann nou. Ban m di w. Li di w non. Pafwa w pa sansib avèk vwa l. Mwen, si m pral fè yon bagay ki mal, avan menm, depi ide a monte nan tèt mwen, avan menm m al fè l, mwen malad, m pa byen. Depi m pral ladan l, m pa byen. Paske le Bondye ki anndan m nan, li mare avèk entansyon sa k anndan m nan. Li pa bon, m gon mond ki diferan de mond m konnen an, dikou, m vin santi m mal. La, si m tande la, cette voix là, m ap konnen pou m pa fè l. Men ou menm ki p ap tande la voix de Dieu, anvan w fè mal la, ou konnen ou pa ta dwe al fè l. Ou p ap tande la voix de Dieu ki di w, ou pa ta dwe al fè l la non, paske ou pa sansib a vwa l. Men lè w sansib a vwa l, kounye a, w ap konnen, w ap konnen, e, kèlkeswa sa te ka parèt byen, depi m pa santi m alèz pou m al fè l, sèke li pa bon. Epi ou ta pral onore Bondye olye w onore Satan. Mwen, sa w di a, l pa tèlman gen rapò avèk lè m pral fè yon peche oubyen lè m pral fè yon mal. Lè w pral fè. Nenpòt jan Labib rele l la. Pa konsidere peche. Konsidere w ap fè yon bagay ki pa bon. Lè w konsidere sèlman peche, ou konsidere mal. Ou ka fè yon bagay ki bon, dakò, men ou mal fè l. Oke? Ou ka fè yon bagay ki bon, men ou mal fè l. Ou ka fè yon bagay ki mal, men ou byen fè l. Dikou, ou ka fè yon bagay ki bon, ou men ou mal fè l, men ou ka fè yon bagay ki mal, men ou byen fè l. Eksplike m tèm nan. Ok. Sa konn rive, sa konn rive, ou pran desizyon pou fè tèl ou tèl choz. Entansyonèlman, ou pral, bon, pa egzanp, entansyonèlman ou deside pou tiye m. Ok? Men sof ke nan entansyon m te gen pou m tiye Tracy. Kounye a, vwala ke anvan menm m deplase pou m al tiye Tracy, w tiye m. Ou fè yon byen pou Tracy. Donk, la m pa pral nan fè. Ou fè yon mal pou mwen, ou fè yon byen pou Tracy. Mwen m pa pral Fè atansyon. Li fè mal a tèt li tou. Non, non, non. Ey, ekout, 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 ekout. Non, ekout, ekout, ekout. Byen an, kilè w fè l? Kilè w fè? Pou kiyès ou fè byen an? Ou fè Tracy byen. Men le mal, se entansyon w genyen. Ban m, ban m, ban m. E, tande, tande. Se entansyon ou fè, ou genyen pou fè a ki fè l mal. Kounye a, nan enpèfeksyon pandan w ap bat pou w fè sa w ap fè a, w ap bat pou w fè l byen, malerezman, ou fè l mal, men entansyon an se li ki konte, m te bezwen byen fè men m mal fè. Inisyativ lan, se te yon bon, men m pa t genyen tout, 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 tout bòn e, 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 enfòmasyon pou m te byen fè l. Lè sa w pa fè mal, frè, ou fè erè. Men, lè w pati pou w fè yon mal, Kounye a, pliske w pati pou w fè yon mal, menm si sa w fè a tounen an byen pou moun ou ta pral, kont moun ou ta pral fè l lan, ou toujou fè mal paske entansyonèlman, ou te pati pou w fè mal. Si gen yon jij ase saj, ki gen ase de konpreyansyon pou w wè sa w ta pral fè a, ki gen yon konesans ki ka sonde anndan w tankou Dye, tankou Jezi, l ap kondane w paske entansyonèlman ou te gen pou fè mal. Ou pa t gen pou fè byen. Se yon aksidan ou fè, ou fè byen. Antouka, e, ban m di w yon bagay. Mwen menm, byen, mal, m pa mete sa yo lwen. M santi se de frè yo ye. Sa vle di yo sanse sou menm, sitou nan jan w ap pale la, yo sanse sou menm longè. Pou mwen, paske mal lan li pral mal, se pou moun ki sibi l lan. E li pral byen pou moun ki fè l lan. Donk, sa w rele mal lan, m ka rele l byen. M pa wè l konsa non. Sa w rele mal lan, m ka rele l byen. E sa m rele byen an tou, ou ka rele l mal. Ok, kounye a, li pral tou depan de kontèks lan. Li pral depan de. Non, se entansyon, entansyon, entansyon an, ki swa byen ou mal. Da. Entansyon. Non. Paske m pral di w koze. Èske w pa konnen gen moun k ap viv men ki pa t merite viv vrèman? Kòmsi moun sa a, li pa sipoze ap viv vre. M pa konn moun sa a. Wi, gen moun kòmsi, gen moun ki pa fè anyen ki bon. M pa konn moun sa a. Gen moun, wi mwen menm m konnen moun konsa. M konnen moun kòmsi l la sèlman pou l detwi. M poko konn moun sa toujou. Yeah, m pa di ke w konnen l non, mwen m di w m konnen l. M konnen gen moun ki la sèlman pou detwi. E moun sa yo daprè mwen, yo pa sipoze ap viv vre. Fòk te gen yon bagay k ap detwi moun sa yo. Paske gen moun, gen yon bagay k ap detwi. Bon, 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 ann pa al lwen. Le méchant, le méchant. Tankou w ap gade yon nèg tankou Jovenel, li ta sipoze mouri, sa pa sipoze ap viv ankò. Ok, sa se le méchant pour le jour du malheur. Donk, èske chak.